Junior, Junior pa te wè m. Manuchka. Gadon kaka mesye. Ah, m te panse fanm sa. Ooh, kakou wi, manzè ret pa fout kanpe la m wè si li pap tounen. Gadon kaka mesye. M pral ba nèg yo blag sa mesye. M pral ba blag, m pral ba yo vye nèg blag yo, blag sa wi. Fout. Manzè ap fè tout kouri sa menm. Yeah! Pou li menm li te andan anyen men li wè kounya e pou bon li pral kòmanse fè manzè kouri san rete. Pou menm. Men zen wi. Woo! Ah fòk ba nèg Bèna yo blag sa monchè. M pa ka fè manzè fè tout kouri sa pou granmesi. Papa, pou li menm li panse m pa wè l. Egare a. Pou menm papa. M pral ba nèg yo blag sa. M santi m ta gade ti video sa, li tèlman bèl, on video funny konsa. Mesye, gade depi avanyè ti nèg la di m l ap rele m li pa janm rele m. M tèlman renmen ti gason sa anfen. Antoulèka m ap tann apèl li, si l pa rele m la sa ap ban m anpil pwoblèm. Paske m bezwen retire moun fou sa sou mwen. Depi lòt jou m wè w m vin pale avè w la, bagay sa tèlman ap domine m, anfen. E vre? Ou pa mande m si se vre, m pa di w sa? Kisa k ap domine w konsa? Mwen renmen w. Ou pa konn lè yon moun renmen w, ou pa konn renmen moun? Bon m di w, bon m di w. Ou wè nan moman sa la, pa gen pèsonn fanm k ap vin di m li renmen m. Sa k fè sa? Mwen m pa ka renmen w, si m renmen w, m pwouve w ke m renmen w. Wè, m di w sa. Bon m di w, si m ta rakonte w. Mesye, m bliye sa vre wi. Avan yè m kwaze a Tracy l di m konsa, misye ta pral fè diskisyon. E pou l te kite l vini. E pou l te kite l vini. Men antoulèka m pa gen 10 pawòl avè l. Depi l vin la l manke pale, m ap mete l deyò. M pral fè, m pral tou prepare ti rad li yo anndan la. Sa m, sa m ta fè pou li la? Misye p ap travay, li p ap leve lou, li p ap leve lejè. M pa ka ba l tout rad yo non. M ap gade mwen, m ap ba l yon vye pantalon a yon vye mayo pou l mete, m ap fè sa pou li. M ap tann li vin la. Bon m di w, wè pou sa medam yo fè m nan lari a, mwen menm m pa nan fè fanm ankò. Ou pa ka pran tout fi pou menm. Tout fi se fi se vre, men tout fi pa menm. Alò m pa di ke mwen pafè m sesi, men m kwè m ka etabli la diferans nan vi w. Bon m di w cheri, e pa renmen m pa renmen w, men kè m, kè m kraze twòp. Bon, ou wè pandan w. Cheri, ou pral wè, w ap pran egzanp, ok? Ou pral pran egzanp epi ou pral wè, ok? Ou wè pandan w ap pale ansanm avè m la, m santi se w kouri ansanm avè m. Ou pa bezwen pale twòp, di twòp bagay, afè pase rele pase, kounya nou pral pale de prezan e fiti. Al lakay ou reflechi byen epi tou wa banm nouvèl, map kwaze avèw ale. Ya. Bye manmi. Banm leve pou m al kòmanse sanble pou li. Kot jèn fanm yo rele Sacha? Se ou menm m bezwen la a. Nèg ki te la avè w talè a la, sa w t ap fè avè l la? M te wè w t ap kwoke avè l la, ou konnen m pa dwòl? Kòman w te wè m menm? Re nonm mwen wi. Nonm wi te? Wi. Eben, ou gen rezon, ou gen rezon, ou wè m pa t rache figi w talè, ou gen rezon, sa, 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 Tèt mèt. M pa janm rele Sacha. Fanm nan domine espri m menm epi jan m wè menm monchè m te gen meyè fanm. E kote w pral ak bagay fatra sa? Oh! Poukisa cheri? Poukisa w fè m sa? Bon cheri poukisa w fè m sa? E jwe m t ap jwe wi cheri poukisa w fè m sa? E bagay sa sa pou m fè? Enben mwen menm m ba nou jwèt mwen menm. Sa m fè ak bagay sa w ban m lan cheri? Pou m etone yo. Poukisa cheri? Bagay serye m ap regle pou m etone yo. Pa vin fè jwe w fè devwa devan m nan. Gade kouche san souple. Se sèl sa w pran. Mande eskiz cheri poukisa w konsa? Eskiz poukisa? Eskiz poukisa? Padone mwen cheri. E jwe m t ap jwe cheri pa fòt mwen cheri jwe m t ap jwe. Li twò ta pou w gentan gen non mwen. Li twò ta pou w. Li twò ta pou w cheri. Li twò ta pou w. Sa w wè m al fè? Sa w wè m al fè cheri? Ou pral manje sa w konn nan lari an. Bondye. Anben cheri, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kòm ou mete m deyò, pa gen pwoblèm ak sa. Lavi se konsa. Lavi pa fini. Anvan w ale fin pale, w ban m kle kay la. Ban m kle a. Ban m kle a. Epa, pa al manje sa w konnen nan lari a. Kèt mwen k chache tout pwoblèm sa yo menm. Gad yon kalamite m met tèt mwen. Lavi sa, kote m pral dòmi kounya? Men kounya manzè mete m deyò menm. Si m pa t pale nan bagay konsa manzè pa t ap janm mete m deyò konsa. Mwen menm monchè m te gen meyè fòm bay manzè yon kòl kanmenm. Fòm konn sak pase menm pase m pa janm tande sitou m jwenn a patnè kòman misye rele menm mwen Kessy misye di m konsa ke misye te wè m konnen kòman sa t sòti misye rele menm oh oh. Mesye kounya m delivre la. M delivre. Deyò m mete misye a la m santi m delivre. Epav sa voryen an, li pa menm sou anyen menm. Sèl sa l pwòp, dire sou vant moun senpleman epitou li konprann li bezwen fanm. M pa si m ta fò, m pa si m ta fò. Gade lavi men. Gade sa yo. Alo. Bebe, kòman w ye cheri? Se Josué wi cheri, kòman w ye, kòman aktivite yo anfòm? E pa m pa janm tande w bebe. Ou konnen m potko rele w, m t ap panse a rayi w. Ou vrèman, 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 vrèman fè m santi ke m ap viv wi cheri. Di m non, apa de sa, kòman w santi w menm, kòman tout bagay yo ye? Oh Kisa? Deyò menm misye fè kont. Oh misye te wè nou. Tèt chaje, tèt chaje cheri. Bon m di w, mwen kontre avèk yon patnè. Li di m konsa l t ansanm a mari w la. Mwen pa konnen, li di misye ta pral bat mwen. Misye ta pral fè yon bann bri nan lari a. Se li k pran tèt misye pou misye pa fè bri. Mwen m sezi franchman, bon m pa konnen. Mesye, se patap patap. Tèt chaje menn. Oh oh, tout sa menm. Non bebe fòk nou wè pou n pale, fòk nou wè pou n pale cheri. Oh oh, fòk nou pale bebe, waw. M kontan yon kote, m pa kontan yon kote. Paske m pa konn ki jan de moun misye ye. Paske m tèlman renmen fanm mwen, m pa t ap renmen pou fanm mwen a nou de bebe. Waw! Bondye sa son Bondye tout bon vre. Depi l fè m gen yon vre, m ap toujou kontinye priye cheri. Men fòk nou wè wi cheri, m ap rele w pou n pran randevou, sa w panse? Enben dakò man, pa gen pwoblèm bebe. Bizou. Je t'aime manmi. Ya. Jodi a ou damou. Oh kouzen. Se patap patap. Sa k pase wi, lè w gade kèk nouvèl ou gen la pou bay wi. Poze poze nan pase byen la menm. Epi m di ou pa ka pa sou plas la la menm. Monchè m vin pran ti van la menn. Ou konnen sitou nan lè sa yo mèt la gen bon ti van epi ou konnen gen plizyè moun ki sou plas la. Nou vin distrè nou, ou konnen chita lakay la pa bay menn. Jan m wè w la papa ou sanble damou. Ou konnen ki te damou. Non menn, sa se relasyon serye patnè. Relasyon serye patnè. Manzè tèlman damou waw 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 waw. Men konsa tou menn, relasyon gen kèk ti difikilte ladann menn. Fòk nou pale menn pase genlè manzè a mari la nan pòt manzè gen mari menn. Manzè a mari la nan pòt menn. Bèy patnè. Panap panap. Sak tonbe menm. Chada. Aswiv, pa bliye abòne ak chanèl la ki se Yon Klik Production. Se te zanmi nou, MC. Merci pour. Hello, hello, hello guys! Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Wayne Tracy ki antre la. M ap mande nou pou n al abòne avèk chanèl nou an, se Yon Klik Production.